Men, ban m di w cheri, m konnen ke w eseye imajine tout fason pou w retire m sou wout ou. Men konnen ke m renmen w e sa m santi an fò pou ou, bebe. M renmen w anpil. Pa renmen m ankò, sispann renmen m. Mwen pa renmen w. Kòman, konbyen fwa pou m di w ke m pa renmen w, m pa bezwen w, ou pa konn tande? Ban m di w, m konprann ke w pa renmen m, ou pa bezwen m. Men aksepte m nan kè w. Aksepte w nan kè m ki kote? Ki kote m pa renmen w? Ki kote m pa renmen w? Se pa kè m k ap renmen w? Kisa w vle cheri? M ta m vle w cheri, m santi tout tan m ta pede swiv ou, kanpe bò kote w vit. M renmen w baby. Gade byen pou wè si w ta fonse nan fòm nan. Gade byen pou wè. Vire m tounen. Ou wè m? Vrèman wè. Ou wè w ka fonse nan fòm tankou m? Jis wè w sanble madanm ou. E vre? Ki kote? W ap sa kanmenm. Nan ki liv? Ban m di w yon bagay. E pa mwen ki ta vle renmen w. Se kè m k ap fè m egzijans ki vle m renmen w. Ebyen di kè w anvan l renmen w fanm pou chache lajan. Chache lajan anvan menm renmen w. Ok, poukisa se lajan ou vle anvan? Nou de a, nou ka vin gen lajan. Se li ki pran l, kisa m ap manje? Ban m di w, ok. Pran men m. Mete m nan vi w. M pwomèt ou, lajan ap vini. Non. Se lajan dabò? Wi. M ta renmen yon bank ou fini. Ou konnen. Ebyen pa gen pwoblèm. Si toutfwa ou pa vle m. Epi lè m nan lari pa kanpe m. E pa mwen ki ta vle kanpe w. Pa kanpe m, pa manyen m. Pa di w pa manyen m? Men poukisa w oblije chak fwa w ap repouse m konsa? Ou pa nan fè E film djab k ap jwe devan pòt la la? Yon nèg k ap tout kote l wè m l ap mache dèyè m, li renmen m, li renmen m, li renmen m. Li renmen w, li renmen w, li renmen w. Sa w pa fè? Men se chèche wout ou tande. Gen de tan mesye k bezwen fanm menm manje li pa ka manje. Ou bezwen moun al bat mizè avè w. Vye wout ou. Fout ou lòt bò. Ale mesye, ap anmède bouda moun. Ale. Gade, gete, pyè blanch kon pè kal. Ò grangou. M te tande ap pale ak vye moun lèd. Pa janm mete pyè w ankò. Moun lèd. A pitit ou ti anpil sou mwen. Bon sa w m gen pitit pou pwoblèm nou gen la. M tou grangou grangou m la depi maten m la nou pa janm gen anyen pou nou ban mwen. Epa nou tout kouche la nou pa janm fè okenn demach. Mwen si m te konnen lè matant mwen te di m vini m pa t ap vini non. Mwen m rive Pòtoprens la m wè nou tout nan sèl chanm mezanmi humm. Move po kat la. Li menm e pa de nèg li pa gen ba anyen yo regle pou li. Yo pa fè mwen pipi. Sa yo fè pou ou la? Chak jou yo fè m yon bagay mwen poko banm li map fè ti tann. Menm ke m kite la wi. Mizè nou gen pou fini. Bon medam jis kilè nap chanje medam? Chanje kòman? Ah bay bwason sa li pa bon pou nou. Nou tout nou toujou bezwen nèg ki gen lajan sesi sela. Fò nou fon jan medam pou nou fè vi. Ebyen yon pòv pou nou pran. Nou pa ka gen espwa sa M pa di nou pran pòv men. Espwa kiyès pou n genyen? Ebyen jan nou ye la son nèg ki pou leve nou atè a. Tout espwa nou se nèg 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 nèg. Bon mwen menm inivèsite a la vle. Ok ok map poze nou kesyon ni apre lòt ki plan w? Ki plan? Kisa w bezwen nan ou menm sa w bezwen? Humm on vye dyaspora m bezwen pou feed Biden mwen la m lage pye m. Humm papa pran nòt wi e ou menm? Ki plan w? Mwen, yon vye nèg m bezwen ap pou peye 5 an inivèsite pou mwen epi lè m fini li ban m stabilite epi tou m tou chita m ka itil tèt mwen bagay lè sa bon kounye a si m pa gen anyen nan men m kisa m ka fè? Enben l ta bon pitit ou ta jwenn li paske mwen gon bon ide. Mwen sa m ap E ou menm? Mwen m prèske gen menm ide avè l paske se sa k ap itil mwen demen. Gason p ap itil mwen. Humm e ou menm Katie? Ki plan m menm? M bezwen yon vye granmoun. Ou nan vag nan menm. M pap pale avè w. M bezwen yon vye granmoun ki gen lajan. Epi li ban m tout byen l, tout kòbèy epi li mouri. Ou bezwen la. Ou bezwen sugar daddy. Konsa nou vle? Konsa nou vle. Wi, ou wè ou cho ki plan m se plan A se plan B ou ki plan w? Plan m ou ta renmen konnen? Wi, wi nou bezwen konnen. Mwen menm jis sa m bezwen la mwen menm, sa ki pi enpòtan pou mwen la nan moman an la, se antre nan yon vye kosmetoloji la, pou m aprann la, paske nou pa tande nou doktè, nou sesi, nou sela, mwen menm m ap manje lajan anvan nou, m ap manje anvan nou. Kiyès k ap peye pou? Enben, si Bondye te voye yon lamann pou mwen, petèt m ta fè yon loto. Chita la pa pral M ta gen. Oh, pela, pela. Lè m gran fanm m ap peye pou li. E kot nèg nan li k t ap koze avè w la? Yon vye nèg tou lèd wi pitit. Kounye a w bezwen ki gen lajan. M pa konnen, l ap vini a pye, li pa posede anyen. Bella, pa pale de nèg sa. Yon nèg lèd, pa itil anyen. Bella, moun ap pale de nèg. Poukisa w oblije di sa? Si moun nan renmen moun. Li pa menm posede yon peyi kat. M gen lè se yon moun li bezwen pou akonpanye l pou ede l manje mizè. Li pa posede anyen, se vrè l renmen. Bon, nou menm medam sa yo, sa pou m fè avè nou? Bon nèg la lèd vre pitit. E non, m ap pare pou li lè l vini. Sa son sa. Enben mwen medam, nou konn pou sa m bezwen mwen menm. Kòm m wè nou menm nou pa deside chanje, m pa gen pwoblèm, m ap fè yon ti tan la, m ap lave pou nou, ban m lajan mwen menm pou m al aprann nan yon metye. Sèlman medam, pwoteje tèt nou. Bon, kòb ou pral aprann metye a, nou poko menm fè l menm. Nou pa menm gen. Nou konnen kosmetoloji. Nou te mèt ban mwen 25 goud chak lè m lave pou nou, m ap jwenn 25 goud sa. Enben, kiyès ki pral lave pou nou? N ap peye yon sèvant? Bon, nou gen nèg epi tou nou bagay, nou vire tounen, nou bezwen nèg ki gen lajan. E a fanm ou ye tou, w ap chèche yon nèg. Chak jou n ap sòti. Se pa pou sa n ap vann pa nou. E pa pou sa w te voye misye, papa. Se koko demen w ap jwenn sa w ap manje. Li genlè pa konn midi ki se koko. Demen w ap manje kaka. Bon, sa, bon, sa, bon. Achte telefòn mwen non medam. Sa tèlman fout mwen raz zèg deyò a konsa map tann pase bò li non. Konnen m renmen w anpil. Nou tout gen telefòn. Sèl mwen ki pa gen. Talè cheri, talè, talè. Wap achte. Ou ka lave ti ladan nou pou nou. Gad jan m fè, gad jan m fè nou pwòp. Hein? E poutèt sa nou. M renmen w anpil. Ou m pap janm ka separe avè w. Oh oh. E ou li menm nan sa kote sot la? M gen vizit wi. Bon mesye sa. On sanwont ou ye. Kisa w renmen m? Pa pale avè l konsa. Kòman w pa pale avè l konsa? Ou wè jis kote m soti rive jis la. Ah medam, nou pa dwe aji konsa avè l. Lè mwen pa gen, lè mwen ta fwe de la atè chen bò tete, kòchon bò tete. Chita m ap pale. Ou dola, sa w gen? Bon medam, kòman nou ye konsa? Kisa w gen pou di? Li genlè pa tande. Woy gade l sanwont. E sa? Kite mesye an repo. E ou menm alèz ou pa repo pou li a? Kite mesye an. Vin chita tande. Vin chita, vin chita, vin chita, vin chita. Talè. Oh, bonswa mesye. Bonswa. Pardon, m ap vini. M al pran chèz pou chita. Sipriz, pa tounen non ankò. Poukisa w fè l sa? Poukisa w fè l sa? N ap mete l deyò. N ap mete l deyò. Nan, lè nou mete m deyò, Pa tounen non ankò. Alèz ou tou alèz. Lè nou mete m deyò, kote m prale? Alèz ou tou alèz. Li gen dwa pou mesye a, men nou pa mete l deyò, li byen lave pou nou. Ebyen lè nou mete m deyò, kote m prale? Nan mete deyò, pa mete deyò. Li renmen nèg la. Renmen, renmen, wi. Renmen, renmen. Bon, moun nan ap bon. Moun nan pou pase mizè. Bon, lè nou mete m deyò, kote m prale mwen? Mizè. Mizè. Nou pa dwe aji konsa ansanm avèk moun nan paske l pa gen. An li deyò. Ale. Fout, fout deyò. An nou mete m deyò? Wi, nou mete m Nou mete m deyò poutèt nan pale ansanm avè mesye a lèd. M di Men nou pa ka pale ak mesye a, w ap ret nou pou mesye a, al jwenn mesye a, al manje mizè. Lòt semèn men kòt detò, w ap gen konbyen pitit? 5 pitit, nou pa ka okipe yo. Wi, men mizè, bon m voye dlo deyò. Ovwa, pa tou gade sa. Ale. Jou va, jou vyen. Kaka je pa linèt. Plim je l ap fè rèd. Sanwont. Sa nou fè la? Kòman w ye la madanm? M pa renmen la. Oh, sezisman, sezisman m sot fè la, ban m chita m pran. Wè mesye ki te vin la yon lè, ou te repouse, ou te voye dlo sou li a? Oh, mèt Pela, mèt Pela, sa l ap fè nan lari a, l ap mande, l ap fè chany, l ap pouse bourèt. Nou sot wè mesye sa nan lari a. Sa w wè l ap fè la? Sou machin. Bon, li menm envite nou pou n vin lakay li. Wi, sou yon zo machin cheri. Pitit, bon m di w mesye a envite nou lakay li, ou genlè pa janm kwè. An verite, genlè mesye sa se yon milyonè l ke te ye, li t ap pran pretèks ke se yon moun, se yon vye moun. Bon mwen pa konnen wi. Si nou di w pa kwè. M tèlman sezi. M pa gen anyen pou m di. Rele lò voun kay lakay li. Gade, m pa fè antre nan pak fatra ni nan pak kochon nan moman la. Jan mesye a sa pa ka Ebyen se nan yon mezon w ap antre. Pou nou wè, bon, si l envite nou, m pa wè son pwoblèm. Sou machin nou vin, nenpòt ki machin nou wè. Love! Ann ale, ban m al verifye. Pitit ou genlè pa fò. Ban m al rele Love tande pou n ka al kot mesye a. Paske mesye a se yon jan machin w ap Gade m pa fè anyen la nan fè. Gade m. Sa w prale? M al rele Love ankò. Konsa nou prale pa Konsa m prale, konsa m al nan pak li la. Mwen gon sipriz pou ou jodi a la. E vre cheri? Yeah. E sipriz sa m pral ba ou an, l ap vle di anpil pou moun ou vin ye jodi a. E se sa k pral pwouve w kote w sòti e kote w ye nan vi a. Gras ou menm wi bebe. Non pa gras avè m, gras avèk bon entisyon w, gras avèk bòn manyè w, gras avèk petèt sansibilite w epi diferans ant ou menm ak zanmi w yo. Paske, Ou sonje cheri imilyasyon medam yo ban mwen. Jou ti dam nan voye dlo a nan vizaj mwen an, se kòmsi se pi gwo bagay ki te rive nan vi m. Enben, an palan de sa, kot sipriz la? Sipriz lan? Ou vle wè l? Wi. Tann mwen. M ap vini. E men sipriz lan bebe. Men sipriz lan. Kisa? Oh! Men la. Hey, kòman nou ye medam? Kòman nou ye la? M pa wè m la pitit, sa nou fè, sa nou regle? Nou la n poze. Ah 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 ah. E bèl medam yo bèl. Depi lontan. Nou pa janm kite. Nou mèt alèz, kay la e kay nou, nou mèt alèz. Bebe, jodi an m fè w yon bèl sipriz m konnen k ap fè kè w kontan paske medam sa yo te toujou ap di m ou pa vle ke yo santi yo mal, ou pa vle ke pou yo panse w gon pwoblèm, ebyen m te di ok, m ap envite yo lakay. M kontan, m kontan, m kontan la nou wi. Mwen tou, m kontan anpil, m kontan anpil cheri. E kòman nou reponn mwen konsa? Genlè nou pa kontan. Ah wi nou kontan. Nou kontan mwen? Wi. Bon, cheri, banm pale. Medam, Men ni, men madanm. Tèt mari m nan, medam. Jan nou wè a. Jodi a m fyè paske nan mitan nou m te pran yon grenn kanmenm. Se ou m te renmen, men ou pa t renmen m petèt. M pa di ou pa t renmen m non, ou pa t petèt wè sa w te bezwen an nan mwen. Tann mwen, m pa konn sa k ap pase la. Sa k ap pase la? E jodi a, men madanm mwen mennen nou. Madanm ou? Wi, madanm mwen. Paske m gentan marye. Ou gentan konn sa fè madanm? M gentan marye avè l. Oh wi cheri m ap travay wi sèm. Ou vle yon ti djòb m ap tcheke pou nou mete pou nou mete nèg nan lame a. Men tcheke pou nou cheri. Met dlo sou tè non. Woy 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 leve w leve w leve w. Mari w m tande madanm li. Kòman mari l la? Li pa t janm avè l non. Mennaj mizè l wi. A timoun. Banm di, banm di, ok ok. Pa fè, Mennaj mizè l wi. Pa fè komedi, banm di. Kòman sa komedi a? Di yo konbyen fwa m te konn ap koze avè w pou li. Men pa di sa, pa pale, pa pale cheri, pa di sa, nou gen lanmou pou li. E li lè byento, kòmsi m ap kite peyi an, m ap pral ansanm avèk ou paske mwen se yon rezidan ameriken ke m ye. M te antre Ayiti, se yon fanm mwen te vin ye. Nou mari w sèm, nou mari w, nou mari w Non, non, non. Ey, kanpe, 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 kanpe. Ou wè medam, Nou pa ka di l sa n te konn fè lontan yo, nou p ap ka fè l yo kounye a ankò. Kounye a w pa ka fè avè m. Non, kounye a mwen se yon lòt moun. Nenpòt de moun ap travay. Avè m li te. Mwen se yon lòt moun medam. Bat pou nou retire tèt nou nan sa nou ye paske li p ap bon pou nou. Medam, dan fos wi. Banm ti che. Poukisa w mande m la? M pa t konnen si se konsa w t ap vin ye, m te wè w pa t gen lajan. Lè fini fè la, fè la. Lè fini de bout la, li santi tèt li tèlman bare. Konnen li anfòm, ou ka padone, sa pa anyen. Ah, medam, kite sa, wè, wè. Cheri, cheri, w pa pale avè m Banm di w bagay, tande m. M te toujou konsa. Bèl kay sa m te toujou gen lè m t ap koze avè l. Machin mwen te yo. Tou lè 3 machin yo m te toujou gen. Men non, mwen te vin Ayiti m te bezwen yon fanm. Gon zanmi m ki te ban m yon konsèy konsa. Monchè, mwen konsèy m ap ba w. Wè nan mond sa, jan mond sa ap dewoule la, pou jwenn yon bon fanm, yon bon fanm ki renmen w vrèman. Wè lè w ap kwaze fanm sa, pa lave ni ak machin. Bon, machin sa w gen la, pa lave, kite l la. Bèl konsa. Pa al ak machin. Anyen menm, menm telefòn. Pa mete fre pi bagay chè. Anyen menm, wè si w te ka ale pi atè menm. Paske wè moun k ap renmen w lan, se nenpòt jan w ye a l ap aksepte w menm. Sa vle di wè, nan mond sa la menm, gen machin sa la epi la gon fanm avè menm. Byen rapid la ap avè w menm. Men wè w gen machin, ou gen kòb nan men w. Monchè bro, ou toujou banm bon konsèy. Se poutèt sa m renmen sa patnè. Si w te renmen mwen menm jodi a se ou k t ap gen kay la, ou t ap gen machin yo. Non, m pa la. Wi, li twò ta, leve l, leve l nan pye mari l. Sa a se yon gwo egzanp. Nan lavi anpil fwa nou souzestime moun k ap eseye konkeri kè nou. Paske nou pa konnen ki plan, ki rèv li gen pou nou. Se pa wè yon moun gen bèl machin, bèl kay, gen lajan pou ki fè nou antre l nan kè nou oubyen ba l respè. Men se aksepte moun nan tèl ke l ye. Konsa, ou ka goumen, mete men ak moun nan, met tèt ou avè l pou w ede l pou nou monte nan nivo nou te vle a. Moun ki bezwen yon moun pou l fè vi l tout bon vre a, li p ap vin chache l ak machin, ak lajan, paske si se yon byen materyèl li vle l konn kote yo vann yo. Men piske se yon kè l vle, l ap oblije pase nan yon etap ki pi senp, kote ke li ka jwenn vrè lanmou an, kote ke se li menm ou ka renmen, se pa machin li, se pa kay li, se pa sa l posede. Ebyen, nou ka wè videyo sa, pataje l pou plis moun wè egzanp sa.